Pran kat la non m wè w sezi a. Kote w jwenn kat sa? Ou konn moun sa? Wi, m konn kat sa. Wi, ok, m ta swete sa. Talè. Bon, kote m jwenn kat sa, Jezi? Waw. M pa ka konprann kote m jwenn kat sa. Kòman m fè jwenn kat Jay? Waw, Seyè, piga. Oh, kote misye jwenn kat sa? Waw, kat mwen an te nan, toujou nan valiz mwen. Oh, sa se kat pa m nan. Kote l jwenn li? Bèl dòmi la wi. Kèt. Oh. Eh, chéri! Wi, ben. Mare w la. Bezwen w la. Tande non. Vin a telefòn nan mwen. Dakò, cheri. Kèt, misyon sa fò m poze la. Poze la. Tan la fè a la. Hein? Ah, ou konnen. Nèg la fon apèl la menm. Bezwen de twa, de twa, de twa nèg avè m la. Non. Talè menm, talè m ap rele w talè. Al gade nan kwizin nan, m te mete yon bagay ap bouyi nan dife a, al etenn dife a mwen aprè m a rele w. Ya. Rele Maken la. Ok. Ye, ak gen la Maken, ki bò w ye la? Ah, m poze nan baza Kalodjè, n ap fimen 2 jwen la menm, n ap kase yon tèt jwen la, sa k cho menm. Depi w rele ou pa konn depi w jwenn men sa k gen la menm. Yo, ou gentan ret nan bòl mwen la, ou fè kè m kontan wi menn. Yo, m lakay lan la menn. Tcheke m ansanm avèk Joy a non patnè m bezwen nou la. Pou yon misyon ki vrèman menn rèd la nan menm la. Wè sa m di w nou an bezwen nou pou n al menm sèvis la. Rapid vit wi gran bòs pa yon cho non m konn sa m konnen w pa konn rele m pou jwèt depi w rele m bagay serye menn bòs pa check misye avè m la n ap fimen yon jwen la n ap rive sou an granmoun. Nan men ok m ap tann nou wi nou yeah. Waw. E Kòmandan, kote w jwenn kat sa paske men kat mwen an nan valiz mwen. Kat sa? Kat sa m retrase l kay Katou Love ki mouri. Katou Love mouri? Wi, Katou Love mouri. Waw. Sa k pase? Bon, m pa konn sa k pase. Ou konn Katou Love? Wi. Ebyen, ou konn tout moun monchè. Men non, se zanmi m li ye. Se zanmi m Katou Love ye. Zanmi w? Oh, ebyen kat sa nou jwenn li lòt bò a. E nou te ale, nou gen yon vwazen Katou Love ki te pran sant mò a, ki rete tou prè li. Epi lè vwazen an antre anndan an, pòt la te tou ouvè, epi lè l antre li jwenn mò a anndan, epi li etone, epi menm kote a, li di nou sa, epi kounye a nou menm lè nou antre nou jwenn li gentan gen sant, egal se yon moun ki mouri kèk jou, egal. Sa vle di li gen kèk jou la depi l mouri? Wi, gen anpil jou. Li gen kèk jou depi l mouri, egal n ap mennen ankèt pou nou konnen kòman sa ye, ou konprann, paske nèg sa li menm fò nou tradui misye devan lajistis. Se Woodjy nèg vivan, paske nou pa konprann sa k ap fèt la. Yon bagay ki vrèman, vrèman etone m la. M pa konn si w raple w dènyèman. Paske, ou te la wi? M te la, m te la. Paske lè m t ap frape jenòm nan anndan, m sonje ke kòmandan Linda te vini, m kwè m te jis lèse w diskite avè l. Men m wè l vrèman etone sou mo Katou Love lan. Sa se 1. E dezyèmman, Woodjy nèg vivan etone sou li ankò. Paske gen de bagay la. Men kòman Linda di li rekonèt Woodjy nèg vivan? Li te nèg li. M di l jan l ye a mwen menm. Li te nèg li. Alè egzakteman monchè. Wi li te nèg li men ke li fache l fache sa nèg li menm. Men non nou pa ka pale konsa. Fò nou sipoze rele m nou pa ka pale konsa kòmandan. Non nou pa ka rele w men. Men non. Ou vle n rele w la ankò? Premyèman kat la nan valiz ou. Non. Dezyèmman ou Sa kat la ap fè nan valiz ou? Men se kat, non, kat lan, se. Kòmandan Linda, poukisa w pa annik fè sa k pi senp lan? Epi w annik ba nou tras Woodjine ki vann epi fini. Li konn kote l ye wi. E di l pa di. E nèg li e tout bagay. Yo konn yo konn sòti ansanm, yo pa konn konnen. Sa m ta fè la kounya la? M tann misye rive sou mwen la, konprann? Ap fè mwen, ap met prensip sou mwen la. Mwen menm. Nou te fini sou pòs la, sa k te tonbe anndan menm jodi a? Paske m te di m jenòm nan libere tout bagay ki te la. Wi, paske kòmandan Linda te di m konsa ke se pa li menm, se pa Wildjinek vivan, li rekonèt Wildjinek vivan, ke libere misye epi tout bagay fini, nou libere l. An bon konnen nou fatige, fò m antre al pran pòs la kòmandan Linda. Ebyen, pa gen pwoblèm non. N ap kwaze. Ba yo nan men w wi. Kòmandan, ba yo nan men w wi, n ap fò n jwenn misye. N ap jwenn li. An ok, m tande vivan. M pral travay sou sa. An rive kot pòs la la, wè. Sa l ye. Poko janm konnen sa nèg la pral di nou tou non menn. Monchè, pa konn rele moun pou grimas non papa. Nèg sa li pral rele w bagay serye nèg. Bagay rapid vit li ye frè. Sa l ye. Èske la bòs la? Sa va nou? Kòman w chita sonb la konsa menm? Ah ou konnen, nèg anfòm, nèg poze. Tèt chaje. Byen manje nou la, nou chita non mesye. Alèz wi. Bon bagay yo ye la. Ah mwen konnen, nou poze tèt frèt. Nan peyi cho a, ou konn kòman bagay yo ye, yon fwa l ye. Se kèm ouvè wi papa. Kèm ouvè lè m tande w rele m paske m konnen w pa konn rele m pou granmesi men e bagay poul cho l kwit. Non, ou konnen. M gon misyon pou nou la mesye. Misyon an, misyon sa l ye e. Bon eskize m wi bòs la. A ou konnen, m oblije pa pral kijan. N ale. Ou konn kòman bagay yo ye. Dja, e. Dja men plan. Mesye, m gon manbo, m byen ansanm avèk manbo Sofia. M pa konnen si nou konèt manbo Sofia. Bon, m tande pale manbo Sofia, m pa konn si se sa m konnen non. E li menm. Manzè sa abite anba a, anba a, bò pye bwa a, anba a, anba a. Ok, ok. Mwen de kiyès w ap pale la, mwen ki manbo. Yeah, yeah, yeah. Monchè, manbo Sofia gen yon demwazèl li byen ansanm avè l, ok. Demwazèl lan, li sòti ansanm avèk e yon zanmi li. Yo dwoge demwazèl lan, yo touye l. Manbo Sofia rele m. Li banm misyon sa. Ok mwen misyon sa mwen m gen pou nou mesye ok mwen m bezwen pou nou etèn misye. Konnen pa yon cho, pa yon jwèt nan bagay sa yo. Sa yon ti jwèt li ye. Sa son ti jwèt. Non, bagay rapid vit li ye. M gentan pale avèk Sofia deja ok m gentan pale avèl. Mwen mande l pou l ban mwen foto misye, mwen di l ke èske l gen kontwòl misye, li di m tout sa yo deja. Bòs la banm di w, ou konn travay sa yo poko fò mèt la, èske manzè prè pou l peye lajan pou travay sa? Ah monchè. Sa vle di selon lajan yo ta vle mande a. Mesye, mesye, poze, poze. Ok, travay la e mwen k mèt li. Ah e pa yon cho depi se ou. Ok, travay la e mwen k mèt li. Mwen travay la e pam li ye. M pap janm al antre tèt mwen nan yon travay ke mwen menm konnen m pap touche. Non, sa vle di ou konnen. Ay, kèt mesye. Se chak panse m panse a bagay lepè sa mesye m oblije ri dò. Oblije ri menn. Mesye gade valè tè mesye frè lepè sa genyen menn. Kaka mesye. Ou kwè si m ta pran lepè sa la menn. M ta bay lepè a pawòl menn, m pa ka fè lepè a vann nan tè sa menn. Fòm fon jan la pou m rele frè m nan la pou m pentire la, se fò fò la gon lòt vizaj paske nou nan lepòk Joël la hein. Nou nan lepòk la nou pa ka. Kèt. Jodi a la, m pa ka, m pa ka. Vi a pa bon menm, m pa ko konnen kilè m ta pral nan bòlèt la la pou m al jwe yon boul bòlèt la, fò m ta gon bagay pou m al nan bòlèt la. M ap pèdi tan la non, fò m ta sòti wi. M ta vire. Jodi madi. Yon jou nèg ret nan wout la, paske si w pa prepare pou fen semèn nan la, w gaye. M al rele frè m nan, se fò l voye kòb pou m ka kòmanse fè pwòpte. E teren an kòmanse gen zèb. Paske sa e pa aktivite. Fò misye voye lajan. Ke lajan k antre. Ooh, sa! Bon. Sa k gen la menm? Oh, sòlda, sòlda, mafya, mafya, mafya. Malè la, nan malè frè m. Sa gen, m konn depi w tcheke m nan baz la la, on bagay kanmenm. Sa gen, w pa gen anyen sou w la, w pa gen anyen sou w la? Monchè, m gon lepè la papa, m brase lepè a 100 dola patnè. Kot sa? Ah! Men, ka, ba yo vire. Non, sa pa nèg vin pase. Lepè a, lepè on lepè menn ki gon pakèt tè dèyè a la papa. Se gon pakèt tè, ah. Men 100 dola brase misye menn? Non, tande monchè, lepè a gon pakèt tè dèyè a la, li di m se pou on frè l menn. Frè a lòt bò monchè. Mwen menm m ap tcheke w, m bezwen w pou n al bay lepè a pawòl. Pou n Ah, monchè, m la kot lepè a. Lepè a nan, bon, li tou nan raje dèyè a. E li k ap veye tè a. Kounya m bezwen pou w bay lepè a pawòl pou n kapab fè lepè a vann nan tè yo menm. Men èske w ap gen moun ki pou achte tè? W ap tcheke sa? M ap tcheke sa 100 dola. Li gen kòb. Li di l pou al bay kòb. M di l konsa, ah! Sa w wè la? Mesye, jan n ap pale a, m pral rele manbo Sofia. Pou manbo Sofia vini la, pou m negosye ansanm avè l devan nou. E m konnen mwen se mwen k bòs. Nou konnen bòs la, nou pa gen pwoblèm avè w, e bòs nou ye, but w abitye jere nou byen men. So pa gen pwoblèm, jere bagay yo an granmoun, n ap ba w sèvis, konn sa l ye deja. Se rapid vit li ye. Ebyen ou ka fè sa. Ok, m pral rele manbo Sofia. Oh, ou gentan pran apèl la, manbo Sofia sa k gen la? Yeah, e ki may? So, m lakay lan la avèk jwè yo. Si w pa okipe rive sou mwen kounya, sou sa w konnen w konnen an. Ou konnen nan telefòn gen de bagay nou pap ka pale. Yeah. Enben ok, m ap tann ou kounya. Pa gen pwoblèm. Ok. Yeah cheri. M di l konsa, monchè, e 1200 Yo mafya, sa yon fo 100 dola sa ye menn? Ki kaka m sa fin di la menn? Yon fo 100 dola sa ye menn? Jan mafya ou kite bagay sa rive w menn? Kòman l fo 100 dola baz? Ah monchè, gen kapòt nan je mafya ah. Mèd pou ou mafya. Baz, kot lepè a ye menn? Ou si menn e fo 100 dola nan men w la? Sa yon fo 100 dola nan men w la, ou gen kapòt nan je w menn? Kale je w menn. Non, men sa, non monchè, e pa sa. Mwen wè jan m leve l nan solèy la menn, wè jan l parèt. Kòb la pa bon baz, li pa bon frè. Kale je w menn. Oh, ah, ah monchè menn. Ann al nan mouda lepè a baz. Gade kaka mesye. Ou kite yon granmoun bon sou ou menn. Non, e pa sa monchè. Ah monchè menn. On mafya tankou w kite bagay sa. M pa panse lepè a te ka fè m yon kaka konsa menn. Lepè a nan rache dèyè a li nan mouda lepè a monchè. Gade yon kaka. Ah misye. Lepè a konyen m wi baz. Ah, san kapòt baz. San kapòt. Sofia ap vini la. Bonswa. Baz. Bonswa, bonswa. Kòman nou ye? Manman Sofia, mete chèz pou ou wi la. Manman baz. Lè kou a twò fò. Bon, manbo Sofia, nèg yo chita la avè m, nèg yo la. E ou gen pou voye foto misye, adrès misye bay misye, kote misye konn baze. Ok pou nèg yo al bay misye sèvis pou mwen. Ebyen ok pa gen pwoblèm non but men foto misye. Ok. Map voyel pou ou talè pa gen pwoblèm. Misye toujou baze bon misye toujou baze bò kole a. Daprè di nan bò kole a m panse se la nap jwenn misye. Misye ap travay. M pa kwè lap travay. Bon mesye map voye foto misye ban nou ansanm avèk adrès misye nou bay misye pou sèvis nou. Demen apremidi. Tout travay nòmal. Ok. Pa peze pye yo, pa anyen cho non. Bòs la, bon, ou konnen nou kwè nan remèd la e tout bagay gentan pale. Kòm chofè a di l ap ba w direktiv, l ap ba w tout bagay ou menm ou annik kominike nou li, epi tou pou nou ba w sèvis. Ou konnen nou pa gen, nou pa nan pale anpil, negosye avèk manbo a. Pou sa k tonbe, w ap fè n siy. Nou tou sou sa wi nou menm. Pa gen non mesye. Manbo a, on fwa, n ap rele nou, ok. Bon, m pa konnen non, m renmen bagay ki t ap di, fòk mwen ale pou mwen ale. Bon, m prezante w mesye yo deja, e so kounye a ou prete tèt ou, ok, e ou prete tèt ou pou n al bay e malandren an sèvis, ok, wa rele m, e m ap rele mesye yo, e pou n al fini ak misyon sa. Men ok pa gen pwoblèm, m ap pote yon vèsman pou ou but paske lajan pa pwoblèm, konsa mwen di w la, mwen menm sèl sèlman ki sèl sa ki nan pwojè m la se wè misye elimine, konsa mwen di w la, ou wè jan m vin la tout e tou tris, dayè ou te ka gen yon gen sè, sa te ka fè avèk sè w avèk manman w, konsa mwen di w la, dayè demwazèl la pa anyen pou mwen, men m vle make sure ke pou misye mouri avèk yon doulè, sa fè m p ap touye l pa maji. Ebyen n a pale ok, se t yon plezi. Manbo Sofia. M pa vle pwoblèm non. Oh! Ou te pale de mwen nan zòn nan? Konte kòb mwen mwen. So, manbo Sofia yo di w wi. Enben ok, ou mèt ale. Ok, m ap tann apèl ou. Bon. Kote w wè la? Alò la, Ale, ale, bagay sa fò m ta gen, fò m ta achte, al chache rato tou, pou m ta fè sa la. Wi, pye bwa sa yo, fò m achte bagay pou m awoze yo. E te tande? Awoze la, nèg la voye 100 dola ban mwen. Gon nonm ki parèt la, se veye kannèl la, li di m konsa, o wi, se 100 dola e 1000 pyas. Ou konprann? M te gen lajan nan men m tou pou m ta achte menm 17, 22, jiska fout 30, 40 dominikèn. E, kounye a menm youn m pa ka achte. M pran nèg la pou nèg serye. E depi w wè nèg sa yo vin la depi Ayiti, nèg sa yo nan gang jiskaske yo rive la an Repiblik Dominikèn, yo kenbe menm sistèm nan. Se bon pou li la wè li menm pa kache de di w mwen menm. Yo vle jwenn wi. Yo vle jwenn. Lepè sa menm. Lepè kòmanse fò baz. Men lepè a. Bon. Pèsonaj. Lepè. Lepè. Sa k ap fèt la? Ah, li nan men w. Yo lepè, ban m di w yon bagay. Kòb sa w te ban mwen an, 100 dola sa kote w jwenn li? Ah, se ou tou nan.